USCIS ki nan Jacksonville. 5 minit aprè, yo rele m, yo di m, "Bonjour, monsieur Laplante, suivez-moi", bagay sa. M ale, m antre nan biwo ajan an, m ap pale de 27 me 2025 ki sot pase la. Se te yon dam, epi dam nan fè m prete sèman pou m bay tout laverite, bagay sa, etsetera. M prete sèman, epi li di m gen 10 kesyon m ap poze w. Li poze m 10 kesyon pou m pase egzamen an. M reponn tout 10 kesyon yo. Epi, li ban m yon tèks, li di m li tèks la, an anglè. M li tèks la, m pase. Li di m tèl bagay, li di m, epi li resite yon tèks pou m ekri l. Pou lè si m pa ekri, m pale anglè. M ekri tèks la, m pase tout egzamen an. Epi l ap tape, l ap tape, l ap tape, l ap tape, l ap tape. Epi li di m men kijan, li di m men kijan sètifika sitwayènte w la ap ye. Li di m siyen sètifika a. M siyen. M fin siyen hip, li di m ou deny. M di what? Li di ou deny, m di what? Li di yeah, ou deny paske ou te genyen yon desizyon de jistis depi an oktòb 2024 pou yo remove ou Ozetazini. M di, are you serious? Epi m wè 2 ajan ICE antre nan sal la. Yo di, Mesye Laplante, ou an eta darestasyon. Paske men desizyon, m pa janm resevwa bagay konsa. Sa w tande a la, m trè kalm, mwen m pa nan fè fas a lapolis. W ap arete m, arete m, men si m di w m pral bay lapolis bat mwen, ou vle arete m, fè sa w vle men m pa pral fè fas avè w. Sa e prensip pa m. Ok, nèg yo menote m, y al avè m. Epi m ap pale avè yo nan machin nan. Nèg yo di, lè n rive, n ap pale, bagay sa. Epi, efektivman, y al nan ICE avè m. Nèg yo di m wi, depi oktòb 2024, m pa t prezante nan kot. Kot la, jij la voye yon lèt ban mwen. L al tonbe nan ansyen adrès mwen ke m pa janm konnen.